Bon, kòman nou ye zanmi m yo? Mwen panse ke nou anfòm, hein? E n ap di w byenvini sou chanèl nou an ki se RCJ Celestin. E non pa nou se Jean Rodney, se toujou yon plezi, yon privilèj, yon kè kontan, yon gran jwa pou ke nou kapab ansanm avè w pou nou pote yon nouvèl tutoriel pou ou. Se kisa ke li ye, se kijan ke ou kapab rann batri w dire pi lontan, paske nou konnen li gen kèk moun ki konn chaje telefòn yo, epi batri a li menm li pa kenbe chaj. Ebyen jodi a nou pral aprann ou, nou pral montre w kisa ki fè sa dirèkteman, ok. Rete sou chanèl la, n ap pran yon ti poz tou piti, nou ap retounen aprè kèlke minit, ok. Bon, ok, nou retounen aprè poz lan. Menm jan ke nou te pwomèt ou a, nou vin montre ou kijan ke ou kapab rann batri telefòn ou li pi dirab. Hein, nou vin montre ou kòman ke ou ka fè batri telefòn ou an fè plis tan avèk chaj. Paske nou konnen li gen anpil nan nou menm dèfwa, telefòn nou pa ka rete fè 30 minit, pa ka rete fè inè de tan avèk chaj. Men nou vin montre ou kèk pwen ki kapab fè sa, ki kapab rann batri a li pa kenbe chaj. Ok? Bon, twazyèmman, kòm n ap pran nan lòd dekwasan, kisa ke w ap fè? W ap desann la, w ap verifye pou wè èske pa genyen kèk done ki ou ri. Swa Bluetooth ou, oubyen done mobil ou, oubyen Wi-Fi telefòn ou. Sa vle di, 3 bagay sa yo, ou dwe verifye yo pou wè si yo pa ouvri nan moman ke ou pap itilize yo. Ok, paske nou konnen li gen de moun dèfwa, yo konn kite tout done sa yo ouvri pandan se tan ke yo pap itilize yo. Ok, sa vle di tout sa se konsome ke l ap konsome batri telefòn nan. Sa se twazyèm bagay, ou konprann, ki kapab rann batri telefòn ou li pa dirab. Ok, sa vle di ou dwe fème done sa yo lè ke ou pap itilize yo. Ok, bon, dezyèm bagay ke ou dwe verifye ankò, se fon dekran telefòn ou. Ok, kòm la nou kapab wè ke m gen yon fon dekran byen bèl sou li mwen. Ok, sa vle di, daprè sa ke yo di, fon dekran ke nou ta dwe itilize sou telefòn nou, se yon fon dekran nwa, ou wè. Paske sa li menm, fon dekran nwa, l ap rann batri a li menm li pi dirab. Konprann? Oubyen yon fon dekran ki atire sou nwa. Ok? Sa vle di se yon fon dekran konsa ke nou ta dwe itilize sou telefòn nou. Paske fon dekran swa foto ou mete sou ekran telefòn nan. Voye? Li konsome, sa vle di batri a osi. Se fon dekran nwa ki, sa vle di pa tèlman konsome batri telefòn. Ok? Bon, premye bagay la ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, konprann, ke ou dwe konnen. Se lè ke ou ouvri yon aplikasyon sou telefòn nan, epi pa egzanp, ou ouvri, swa ou ouvri Play Store, pa egzanp, epi ou fin fè, sa vle di, ou vin chèche yon bagay, ou desann li, epi ou annik peze bouton an, ou al dirèkteman sou ekran telefòn ou an. Non, sa vle di lè sa, ou pa fème aplikasyon an, ou konprann? Ou dwe, sa vle di peze jiskaske aplikasyon li menm, ou fème li pou ke ou kapab sòti anndan aplikasyon an. Men ou pa dwe annik sòti ladan l bruskeman, ou konprann? Sa a tou, li konsome batri telefòn ou an. Ebyen, kisa ke w ap fè, ou konprann, lè ke nòmalman, sa vle di, ou, sa vle di sòti anndan aplikasyon yo konsa, ou konprann, san ke ou pa fème yo. Premyeman, ou prale nan paramèt telefòn nan. Epi kisa w ap fè? W ap chèche kote ki make maintenance de l'appareil la. La, m klike sou li. Maintenance de l'appareil. Ok? La, li di m vérification de l'appareil. Nou wè l ap, sa vle di mache la. Ok? Epi li di m pou mwen optimize l. Mwen optimize l. Ou wè yon seri de aplikasyon. Epi la, m te ka di ke m ap libere kèk espas tou, ou konprann? Nan telefòn nan osi. Ok? Epi kisa ke w ap fè la kounya? Lè w fin antre anndan aplikasyon an kounya, ou prale nan batri, w ap peze sou batri. Ok? ok? Ou wè ki valè aplikasyon m genyen k ap manje batri telefòn mwen la? Nou wè? Awi, tout aplikasyon sa yo, se aplikasyon ki rete ouvè, ok? K ap manje batri telefòn mwen. Men kisa ke m dwe fè nan ka sa a? Lè ke m batri sa yo, tout aplikasyon sa yo, y ap manje batri telefòn mwen. M dwe peze nan ekonomize, ok? Lè w peze nan ekonomize, sa vle di tout aplikasyon yo, yo fème. Ok? Epi w ap wè ke nòmalman, batri telefòn ou an, l ap dire pi lontan, ou konprann, l ap fè plis tan avèk chaj. Pa bliye, ou konprann, pou ke ou toujou, sa vle di fème yon aplikasyon lè ke ou ouvri li. Pa anèk sòti anndan aplikasyon an briskeman. Ok? Ay tout chaj sa yo, se batri a ki pote chaj yo. Ok zanmi m yo? M swete ke videyo sa li te ede nou anpil. Waye? Pa bliye lè ke ou jwenn videyo a, pataje l avèk yon zanmi w, pataje li avèk yon fanmi w. M panse ke l ap ede yo anpil, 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 anpil. Dakò? E pa bliye kite yon like anba videyo yo tou. Ok? Kite yon kòmantè. Dakò?